Bien konpri flex. Se vre, nèg. Ap vin bay. M pran, w ap vin fè m nan diskite. M pran kòb nan men w pou m flex, pou m flex, pou m achte cornflakes. Kounya w ap vin zonzon. On ti fouye chita lakay. Hein? Depi yo voye w pou rès money ki rete chita lakay, kite m ale. Hein? Pou rès money m rete pou m flex. Bon sa moun voye achte la li. Moun nan pa te ka kòmsi fè diri ake sadin epi fè diri kola ake pwa epi mete sòs pwa ladan ankò. Kounya la lè moun fè sèl diri ake bèlè la, mete yanm akote, mete donbòy akote tout bagay. Tèlman, tèlman ti nèg la sou moun. Pou yo voye m achte plis ke y ap ban m monnen an, m gentan pa ka posede rès monnen an. Se li ki pou gen. Jodi a li dènye jou pou m pete tenten ansanm ak Carlo. Jesus! Hein? Kiyès moun kout galon sa? Gèlè e Jezi k banm. Kot lè ye ti gason? Ou ki banm kout galon sa? Gade sa. Èske se ou ki banm kout galon sa? Ki kote m te ansanm avè w? Bon m konnen voye yo voye yo voye m al achte kounya. Vini w ap vini wi. Vini w ap vini kot bèy yo ba w achte yo. Men bèy yo kiyès ki banm kout galon sa? E sa m konnen. Ki kout galon w pran la? Yon kout galon Jezi banm. Yon kout galon Jezi banm. Wè m kounya la wè m pa ta voye achte bèy m te di w m pa prale wi. Eben Jezi k ban li. Lè m poko t rive pou mouri m poko t ap mouri kounya m fè m mouri. Baba.